Mes amours, kòman nou ye guys? Jan nou ka wè lan se aktris pa nou an Gaby ki pote yon nouvo videyo pou nou guys. Mes amours, imajine nou ke mwen menm ki wè kòmsi timoun yo pa ok, m chwazi kòmsi akomande bebe a, m konnen m ap nwil vrèman, m konnen dèfwa m ale odela, dèfwa m fè de trik kòmsi ki pa fin nesesè pou m fè. Sa m admèt li. Pou anpil moun, bon m pap di anpil moun non. Bon, pou medam tounaj sa yo, medam sa yo sot kote yo soti, mwen y ap di anpil bagay kòmsi y ap repete anpil bagay. Kòmsi yo panse paske mwen ap jwe ansanm avèk bebe, paske mwen ap m ap nwi bebe, pou yo menm yo panse ke se fòl mwen fòl vrèman. Se kòmsi tout lisidite m ke m pèdi. Okontrè, mwen trè la, m trè kòmsi nòmal e m konn tout sa m ap fè, tout sa m ap jere, guys. Mwen bebe anndan chak maten mwen m ap pale avè l, l ap repouse m, mwen menm m pral kote pou m al ansanm avè l. E pou m di mwen menm m pa kite ansanm avè l, tande mizik te anlè. Mesye, kote w vin la mwen menm? M vin pale ansanm avè w. M wè anpil moun kòmsi panse, anpil moun panse, paske dèfwa m ap. Paske dèfwa m ap fè jalouzi oubyen m ap pale ansanm avè w yon jan. Mwen yo panse se pèdi m pèdi tout lisidite m oubyen se yon kwomozòm m gen an mwens. Oubyen m pa konn sa yo panse. Sitou pou medam sa yo lè yo vin nan mwen gon jan y ap reyaji. Kòmsi yo panse m fòl pou tout bon. Koupe videyo a pou m ka pale. Kòman m koupe videyo a? M p ap koupe okenn videyo. Epi pou m pale avè w. M mande w kite ansanm avè m. M wè w ap mache di tout kote ou kite ansanm avè m. Mwen m ap fè videyo sa menm pou m di byen. Epi pou kenbe nan videyo a menm pou di w pa kite ansanm avè m. Dayè w pa ka kite avè m. E pa mwen ki kite avè w non bebe, ou ki te mande m kite. Men egzakteman kounya mwen menm tou nou pa kite. Non, ou di m mwen menm avè w nou fini la, e pa t sa w te di? Lè w an kolè ou di tout bagay. Ebyen fò w tann mwen kounya m pral an kolè, mwen m trè an kolè la, m poko ka retounen nan relasyon. M fè bizou mwen. M ap wè si w pa kite avè m ou wè. E ou pa ka pwouve fanatik yo nou pa kite la, mwen m kite. Pou m pwouve nou pa kite ou konnen m. Epi gon jan kòmsi. Oh men m pa an eta pou m fè videyo non. Okipe m la. Men pa fò pa rive twòp kote. Non mwen menm lè moun ap di m gwo ti gason. Kòman pou y ap di m? Konsa w ap pran videyo a. Konsa w ap pran. Ok, nou pa kite. Ou menm figi w pa sipoze fon ti gen kontrejou, retire nan kontrejou, figi w pare. Nou pa kite? Non. Men se ou ki te di w kite mwen. Mwen m te di m kite ansanm avè w epi. Men ki sèvis w ap rann mwen? Ou fè twòp grimas, ou fè twòp makak. Mwen m lè medam sa yo ap pale avè w, mwen m gentan wè se yon ekip bagay 100 sans y ap di w. M pral parèt menm jan 100 sans. Bagay 100 sans la y ap di, imajine w tande m. Kounya w vin pa ka tande m. Wè w fè Christelle yon bagay la, li pa bon non menn, li pa bèl non. Demwazèl la vin kote m, li vin pote yon bagay pou m fè pou li. W ap chita w ap gade sa moun nan vin fè. Si w wè l rete l ap fè yon lòt bagay. Apre sa w ap rele m w ap di bebe sa Christelle ap fè la. Oh. E paske moun Non, pa di m sa. Ou pa sa l repete? Pa di m sa. Sa k koz li repete sa k fè l di sa l di a. Se ou k koz li di l. Mwen menm ki koz li di l. Wi. E fò m sisite yo menm wi pou yo pale pou m konn sa pou m konn sa ki nan panse yo. Moun nan vin regle afè l. Kòman tout moun ou wè w ta fè za moun nan? Kisa w ap remèt mwen la? M pa t sou fè zen ak Christelle. M pa t ap fè zen ansanm avèk Christelle non. Ou t wè m t ap fè zen ansanm ak Gen moun ki di mwen kite w fè sa w ap fè a mwen menm m pa p pran l nan men w. Moun nan vin regle afè l, moun nan fin regle afè l l al lakay li. Kòman moun, kòman? Yo janm al lakay yo lè yo fini. Ebyen, w ap di moun nan fini mwen, w ap rantre nan chanm mwen, w ap vin jwenn mwen. Oh. Demwazèl la vin pote yon bagay ban mwen pou m fè pou li. Ou annik wè demwazèl la vini, ou pa menm konn kot moun nan vini. M t ap diskite ansanm avè w, ou te, èske w pa t okipe? Nenpòt ou t ap diskite avè m cheri. Èske w pa t okipe? Epi lè w konn mennen fanm vin fè zong la, ebyen m pral kòmanse koze ak fanm, bon mwen ki fanm pral dèyè kounye a. Fanm ou vin fè zong lan, e dèyè m pral fini. Ki fanm, ki fanm m pral fini? Medam w ap mennen vin fè zong la, k ap ban m ti je dous yo. Ou wè m janm vin avèk ou. Ou pral wè la. Ah, avè w pou veye m. A moun pou veye m yo pa veye m. Ha! Ou pa ka fè sa menn. Oh, moun nan vin nan kay men ou pa bay moun nan bo, ou tankou moun. Ou t ap diskite ansanm avè m, nou t ap pale de yon bagay ki te trè serye. Pe enpòt ou t ap diskite nenpòt bagay avè m. Nou t ap pale de yon bagay, nou te nan yon entansite pandan nou t ap pale, dayè m te deja an kolè. Sa pa ladan. M te deja an kolè. Li parèt, m di konsa, ou okipe, ou gon bagay w ap regle la, retounen vin kote w. Moun nan te gentan wè ke Men se mwen k di l vin kote m bebe. Whatever. Li te gentan wè ke m te nan yon nivo kòmsi m te an kolè. Imedyatman li wè sa, l ap di ah, la pa pase non, ban m deplase m al lakay mwen. Sa rele malelve. Sa pa kolè. Malelve? M ap diskite ansanm avè w. Ah, menm si m ta fache avè w la pou yon moun vin kote w m di moun nan al lakay li okipe. Egzakteman, bon m ap diskite, bon m ap pale ansanm avè w, ou pa okipe. Fòk ou di m sa. Èske m pa okipe? Sa pa fèt. Men mwen kap di moun nan. Bon, e mwen k di moun nan vin kote m, kounye a di moun nan lakay li. E lè w te konn di ki di 3 di mwa. Non, se pa konsa. Se pa konsa. Kounye a gen eksepsyon. Ou fè la kontresans kounye a. Poukisa w pa t konn fè m sa oparavan? Poukisa w pa t konn fè m sa oparavan? Oparavan m pa t konn fè kisa? Sa w ap remèt yo la, sa pa ladan. Paske moman sa ou pa t konn rive lè n ap di kite pou moun ap antre ladan. Kounye a la, mwen menm avè w pral kite menm, paske depi w pale kounye a w di w pa bezwen m, w ap voye m al jwenn lòt fanm. Sa vle di fòk mwen kite avè w. Kilè m di m bezwen al. Bon e ki fanm la k ap fè manifestasyon, k ap mande m fiyansaj la? M ap pran w nan lè la, rete pou. E pa li, e pa yo. Ou pa tande sa Christelle te di? Ou gen anpil ti, èske m panse m t ap gen w pou kò m? Enben, yon e la, Bondye w pa bezwen m. Si w te bezwen m, non sèlman w montre medam yo pa respekte m, ti boulèt ou yo la. Ou pale avè m tou di, ou di m, nenpòt fanm ou wè, ou di se fanm mwen. Ki bagay sa? Nenpòt fanm mwen. Nenpòt fanm mwen k ap gade w de travè, m gentan konnen, m gentan konnen gon lyen ansanm avè w. Malerèz la vin regle afè l men nou fè tifi a tèlman wont. Malerèz, m te fè l wont? Oh, se pa wont sa ye. Si m t ap fè Christelle wont, Christelle pa t ap janm met pye l la ankò non. Yo, fò jere standò non kè, fò jere standò wi. Wi, seryezman fò m jere standò mwen. Paske gen de moun m pa t sipoze nan pale ansanm avè yo vre. Sa ou ban m, wè m pran sa kòm tò. Fò jere standò mesye. An depi yon moun vin la e fanm mwen li e de nèg li vini. Egzakteman. Epi tou premye ex mwen k konsa. Epi kòman? Premye ex ki jan w ye a. Kòman premye ex ou ye a? Mwen on mesaj mwen ap fè pase la. Ki mesaj? Lè m ap fè video a. Depi mwen m ap fè video ou ta di e ex m ye. Timoun. Ou bezwen moun vin pale avè w? E pa bebe k kanpe nan video Mike nou wè l al jwenn Mike li fè ekip a Mike. L ap mande m goumen. Enben wè moun entènèt pral dekale w plis. Kounya fòk moun yo wè se ou tèt ou pa dwat. Tèt mwen pa dwat. Wi, ou pa tande sa Mike ou fè ekip. Ah Mike li fè ekip li. Mike Mike kap metem nan bon, kap metem nan bon chemen, li kap montrem limyè. Enben mezanmi m paka fè anyen pou Gaby non, nou gentan wè tèt li pa dwat, li di w e Mike kap metel nan bon chemen, se Mike kap bay limyè, m se tenèb. Trè tenèb. Gade, Trè tenèb, trè nwa. Gade, wè kote w panse w nan limyè a, lè w pral panse w nan limyè gade menm yon bout balèn ou pap jwenn pou w sòti. E sa w panse? E sa w panse poutan e pa sa l ye. Sèl relasyon mwen menm avè w la ki dire konsa. Kounye a w gon standa, ou gon level, depi w wè yon moun vin la, ou tonbe joure. Ki konpòtman, ki kòman? M pa joure non, kan m tande m ap di sotiz la. Ou janm tande m ap di sotiz? M pa al avè yo paske pou sa. Ou fèk upload, ou fèk download pati sa? Ki pati sa? Mete sa la. Mete l la, se yon glas pou zye l ye, se pa pou foure dwèt tout kote, depoze l nan plas li. Wi. Oh. Mete l la, mete l la. Non, depoze sa la, mèsi bokou. Si w bezwen mwen al woule tèt pare. M tande m kita avè w. Sa w la? M pa kita avè w mwen menm. Pa kita avè m, mwen m pa gen fanm. Tout moun konnen m selibatè. Kiyès ki pa gen fanm nan? Mwen menm, m pa gen fanm, tout moun konnen m selibatè. Imajine yon moun fin rekonsilye ansanm avè w, gon ti bagay w ap diskite avè l, Mike vin ak yon kamera, l wè se filme Mike ap filme byen. M wè l ap filme, men fò l filme pou l montre vrè vizaj li, pou l montre pa, pou l montre moun entènèt e pa sèl li menm. E pa sèl li menm ki move moun ki bèt nwa. Ou wè lè w fin fè m demon an, m swete ou ka jere m kounye a wè. M jere w trè byen cheri. Ou wè lè w fin fè m demon an, e si m ap gen fanm, m ap gen anpil fanm wi. E sa m santi yo. Plis ke sa w gen yo. Si m ap gen fanm bebe, m ap gen fanm anpil wi. Plis ke sa w gen kounye a. Paske m vin remake majorite fanm ayisyèn depi w sensè w fidèl ansanm avè yo, yo gen pwoblèm. Ou se yon fanm ki renmen matlòt. Ou renmen anfas. M pa di w sa, si m te renmen matlòt, m t ap mennen yo grenn pa grenn la pou ou. Cheri, men met sa anfas mwen an. E m swete pyès moun sou rezo a n ap wè m gen rezon m lè m pral montre bebe se jènjan k nonm. M ap fout ou fanm pa douzèn. Rete pou wè. Depi m wè fanm nan, menm si m pa bezwen l, m ap fè yon joure m avè l. Pase ou renmen lè mari w ap ba w fanm, ou renmen lè mari w ap ba w anfas. An dat ou nan relasyon avè m, ou pa janm jwenn yon fanm ki di w sesi, ou pa janm jwenn yon fanm ki kanpe anfas ou. Ki fanm? Valè bat yo konn manke bat mwen la pou ou. Kounye a w ap di sa. E ou konn mennen yo vin la menm. Y ap chita sou kwis ou. Y ap fè tout bagay la, m pa janm di anyen. Kounye a la w ap vin di konsa, oh, sesi. Wè mwen, wè mwa jiyè sa, jodi a premye. M pral ba w matlòt cheri. Gad nan ki mwa w chwazi ban m matlòt. A pa bon. Move mwa cheri. Chanje mwa. Pran mwa out pito. Al pran iPhone nan deyò a pou mwen. Pa ba w. M kòmanse rete kò la fè rapid. Al pran iPhone mwen. E pa mwen ap sere telefòn mwen men. Ou gen tout kran sa ou prive m de tout bagay. Lage telefòn nan menm. Lage telefòn nan menm. Kounye a m pral prive de telefòn. Ou gen tout kran sa cheri ou ap kwense m konsa. Ou bezwen matlòt. Ou bezwen anfas. Lage m. Si m te bezwen matlòt m di w sa deja. M t ap annik rele w m di w jan m konn wè de seri fi fè l lan. Oh cheri, men m gon zanmi m la wi, pale avè l, ekri l non. E moun sa yo ki bezwen matlòt. Mwen menm, e pou m evite matlòt menm ki fè m ap kenbe w kout konsa. Ou gon nèg ki viv sèlman pou ou, l viv sèlman avè w. Men mwen menm ou pa ka konprann sa. M pa konprann. M pa konprann. Epi chak, wè chak grenn moun ki vin la, wè chak grenn moun ki vin la, yo gon mo yo kite ki ret nan sèvo m. E mwen menm wè, konnen m pran w a la lejè. Ou wè? Chak grenn moun ki vin la yo kite Ou pa wè? Ou tèlman son moun k ap chèche anfas. M pa janm wè Mike ak Mika fè diskisyon a fanm nan. Paske Mike pa vin a fanm la. Mike konn pile. Paske Mike pa vin a fanm la. Dènye videyo, wè. E ou pa vin avèk pil fanm ou yo la. E ou son malad cheri. M son malad. E ou Men Mike fon dènye videyo avèk lòt tifi k vin goumen a Mika la. Ou toujou bezwen yon bagay, ou toujou bezwen afans. E pa Mike ki te fè videyo a non. E Mikael ki te vini avèk demwazèl lan la. Eh, w ap bay pawòl ba w. Mika, e Mike pa janm vin avèk fanm la. Mike vin la a Cindy, li vin la a Gabriela. E mwen k di w sa. E mwen k di w sa. Lè m pa la. Mwen pa janm vin la a fanm. M pa wè yo sou YouTube. Eh, ou pa kwè. Ou pa kwè. Mike pa konn vin a fanm la, yo menm k ap mache vin avèk pil fanm ou yo la. E lè y ap vini, yo pa konn kòman pou y abiye, yo pa konn kòman pou yo pale ansanm avèk moun, yo pa menm gen langaj. Sa se vi prive w wi. Ou viv jan w vle, moun nan mennen vi l jan l vle. Mennen vi l jan l vle. Klè. E pa lè y ap antre la pou y ap met kolan, kolan yo mete pou moun met anba rad. Sa se vi prive moun nan. E sou yo y ap mete l pwomennen la tout kote. E mwen menm menm. Ou ta mete yon ti kolan tou? Ebyen, mete ti kolan w non. Son ti kolan pou pase tou wi. Pase ti kolan. Epi lè fini pou di m dis pou di m dat. Oh! Cheri bon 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 kisa m pral ka di w la ankò? Gaby son fanm depi l pa jwenn konpetisyon l pa alèz. M pa bezwen konpetisyon. Gaby se fanm depi l pa depi yo pa pale de li l pa santi l fanm. Kisa m pral di w? Gaby se pi gwo atis ki gen nan etchenn-may la. Of course. Of course. M pi gwo atis. Of course. M pi gwo atis menm. M pi gwo atis. Ado madanm mezanmi. Fè tout trip a madanm sa. E la. Kòman w fè kòmsi depi yo vin la e nan e nan mennaj mwen menm yo ta ale? E ou menm menm yo wè? E ou panse sa wi. E mwen panse sa oubyen e sa m wè? E sa yo fè? Lè yo vin la sèlman. E sèl sa yo pran. Menm sèn yo pa menm ka byen pran. Menm sèn yo pa ka pran non, men depi w wè lè depi w wè yo vin la, oh oh yo ta yo ta fè videyo. Yo ta chita sou pis nan videyo. Antouka. Gade si gad jan ex mwen bèl. Lè m te nan vo la te pi bèl. Lè m te nan vo la. Lè l ap di ex mwen an, mwen menm m ta. Bon mwen kou la m tou kite w nèt. M di l kite m non. Kite m. Bon mwen afè wi. Mwen p kite w. Epi yo pa konn ap fòse moun a baton pou yo di yo renmen moun non frè. Premye moun k ap fè sa. Ou kite avè m? Non, mwen. M pa pale. Exactement. Premye, de ex ki alèz konsa nan lemond. Premye fwa m wè sa. Feyton sa pap janm fini byen menm. Ki feyton? On feyton m te jwenn nan Netflix. M pral fè w gade l bebe. Si w wè travay de ex. Lage sa nan menm lage ki travay de ex. Gen youn nan ex yo kout men se fanm nan. Li toujou sou zen. Li toujou mande kite. Fò m mande kite menm pou m tounen, pou m retounen. Men ex sa, depi yo kite l li mande raje. Pa menm fòm avè l. Li kòm di nan videyo a, di sa nan videyo a klè, repete l 3 fwa pou yo pou l antre nan sèvo yo pou yo sispann, pou yo pa ekri w. Sa m di la bòs. Ou pa kite m, ou pa kite ansanm avè m, relasyon nou pap kraze. M kita bebe, m kita bebe, m kita bebe. E l te di l pa bezwen m ankò. M te di m pa bezwen w ankò. Mwen menm m ap janm di m pa bezwen w. Menm si m ta di yon bagay konsa, w pa t ap wè kòmsi m pa pran sans mo m di an. Men ok. I love you bebe, Kaby, Kaby bebe. M poko menm fin, gen de bagay m poko menm fin konnen. Enben m ba nou vini. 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 Men si w pa vini, m ap di w kite. Mes amours, se konsa videyo m nan te pase jan nou ta wè la, m pa kite ansanm. Ti mes amours, mes amours, sa t konn pase. Depi moun YouTube ap dekale l anba kòmantè l saj. E konsa mes amours ye. Nwèl pa cho. Mes amours, moun k ap fè kòmantè yo, kontinye fè kòmantè. Non wi. Kiyès ki mes amours la? E pa ou k t ap jwe moun yo? Mes amours, mes bébés. M konnen yo pral fè w saj, se sa m konnen, menm si w ap monte, monte sou entènèt la, ou pral desann. Mwen ki fanatik la baz. Bébé de cœur mwen yo. Wey, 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 Fanatik de ouf mwen yo. Ban m di nou. Mwen ma bébé pa kite non. Mwen ma bébé pa kite. Nou pa kite, nou pa kite. Wè. Mèsi moun YouTube. Oh, gade, gade. Bon, m ka pa renmen moun an yo. Ale guys, bye bye. Kòman? Ok, ou ale rapid konsa. Avan pou mande padon. Pa mande padon. Non, e pou ret jwe a, e nan kan Mike ou kanpe. Se wa Mike ki fè ekip kounye a, ki fè ekip la. Oh non, m gentan bay Mike bay li tou wi. M wè l anvi fè deal ansanm avè m. Oh, kòman? Pou m al pale a Mika pou li paske l ap ban m verite. Oh, ou ka fè deal a nèg la mwen. Pa gen deal pou m fè avè l. Bon, l ap ban m verite. L ap ban m verite pou m fè ki deal m al fè avè l la. Oh, bon, l ap chèche verite pou ou. Tèlman sa l te fè a te bon, menm si l ban m prèv, menm si l mennen m kote w ye. Bon, l ba w verite. Mika pou fè chwa pou m pale avè l. M pa gen anyen m pral fè pou li. Bon, l ba w verite, l ba w verite. Gade l k ap Bon l ba w verite, bon l ba w verite, m tande l ba w verite. Bon, e pa verite l bay? Èske e pa verite l bay? Mes amours, antouka, jan Kiyès ki pi jalouz pase w? Dieu. Wè, Bondye pa la. Si Bondye te jalou, premye moun li t ap touye se ou. Mwen menm. Ou bay manti. M bay manti. Ki manti m bay? M janm bay manti sou ou? Ou pa respekte mennaj ou. Ou pa konn jan pou pale a mennaj ou. Ou trete mennaj ou de tout bèt. Depi w on fanm ou di l se fanm menaj ou, ou di menaj ou ap mache twonpe w. Kòman moun trete moun de tout bèt? Epi on moun ou di k pral papa pitit ou, on moun ki pral mari w, ou di w pa fè l konfyans, ou di w te wè l nan pisin, pawòl ou pa janm fini, ou panse w bay manti, ou tonbe jije moun nan, li te nan pisin nan vre. Sou ki baz? Si Bondye toutouni w pou sa w di la. Sa k entuisyon an? Sa k entuisyon? Lè w santi yon bagay epi verite. Pa mansonj. Entuisyon m di m ou te la, ou te la. Entuisyon m p ap ban m manti. M ta bèbè e kò ou menm ankò ki ta pral nan tout pye si. Oh God, fè m tande vwa delikat madanm mwen non Jezi. Oh Senyè. Oh Sen Senyè. Menm si se Kaby l di m sèlman. M ap alèz. M ta pral di sèl nan entènèt la, nan Sony konn vin deyò a. Chak m leve m met yon ti videyo. E m di mèsi Jezi, labouke pale. Labouke pale. Ou t ap tande, m gen lenpresyon ou t ap mache, kas t ap nan zòrèy ou pou w ap tande vwa m k ap pale. Tèlman w t ap tande, renmen tande vwa m. Chak jou m leve, m ap gade, m ap fè tout sou. M gen pou m fè yon grèv bèbè la, pou m wè si w ap kapab. M pa di yon mo. Kiyès? Ou menm wi? M pa janm tande vwa m. Kòmsi depi lè w fin renmen avè m nan, yo aktive yon ti anpoul anndan w, yon ti limyè, yon ti, kòman m te ka di sa, yon ti jeneratris anndan w k ap mache pou fè w pale anpil wi. Wa w ap bay manti la, depi lè m t ap renmen avè w, m te renmen pale. Ou menm wi. Au commencement c'était la parole. Et la parole c'était Dieu. E bay manti. Bebe, m ap pèdi konfyans nan ou nèt wi. Pa an jwèt konsa. Manti m bay, lè m t ap, lè m. Paske ou di sa k pral pase, ou pral mete w nan pozisyon. Lè m t ap fè w ti zo bebe. E pa pawòl m te mete deyò. Kòmsi ou gen pou wè menm pawòl renmen se manti wi. Ou gen pou wè pa di m renmen m non menm. Verite pwen kòm. Gade m ap doute de lanmou m nan. Ay! Gade! Ou gen pou wè pa di, ou konn kilè w vin renmen m? E lè w vin wè pou mwa, 2 mwa, ou wè nou ansanm, m di, ah, ban m renmen l. Se pa vre. Kwè m. M te gentan konnen, kòmsi m te gentan wè tout sa k lakay ou, tout kalite ou yo. Se pa vre. Tout sa k te fè m renmen w yo. Okontrè, lè m vin nan vi w, m vin renmen w ankò plis. Paske sa ke m te atann de ou, sa ke m te panse, sa k te konn nan, sa k te konn pase m a lespri yo, m jis vin reyalize ke se te sa e mye ke sa, mye ke sa m te ka panse. Timoun manti wi. Manti wi. Ou konnen w poko janm nan yon relasyon a moun pou moun nan di w l fyè l ap eksprime lanmou l pou ou, sèl mache bo fanm. Ou poko janm nan yon relasyon mezanmi yo bo tout fanm ki nan peyi a menm ou ou pa janm konnen w gen relasyon ou menm pale menm sa li Ey! Timoun, ban m di nou sa pou moun k ap rele k ap ekri yo. M ka fon semèn la, sèl lè m ap pale a manman m wi. Gaby pote yon telefòn ban m pale la. Exact. Exactement. Epi tou men nèg ki gen fanm nan, men nèg kap twonpe l la. M ta wench nan po tèt ou. Diva. Va. E pa vre? Mezanmi guys, m pa kite a bebe. M tande yo m kite avèl li selibatè. Ou wè le jour du selibatè, wap selibatè pou tout bon wi. M selibatè. Gade, m serye. Bon e ou te e ou te di l, e ou te di l, e ou te di l. M te di m kite. Depi l fache l tou mande kite. Men egzakteman e relasyon pa ka kontinye depi w wè nou pa ka viv. M ale guys. Guys pa joure bebe m mwen tande. Fò n konprann lè moun nan renmen moun li. Mwen menm moun kap di m pale yo gen bagay mezanmi ki pa konsène m non. Sa kòman l pa konsène w la bon e ou menm menm. Guys menm bebe konn sa. Eske nou pa wè lè yo vin la e detrese yap detrese bò tèt mwen men menm ti cheve m Fè respè w, fè respè w. Moun nan vin la, kite moun nan regle afè l. Ou pa gen pou ap foure kò anba fal moun nan. Fè respè w, e respè w pou fè. Pa janm gon moun ou konnen kap vin la kap vin derespekte w. Gen moun oh yo pa vin la pou yo derespekte m, yo pa derespekte m. Ebyen wap fè konkou seksyon avè m. Moun nan pap janm vin la pou tande l vin pale avè w. Menm medam yo ou bay medam yo bo pou yo pale avè w. Yo wè depi moun yo vin la e DG DG, poze w pou yo di w madan DG, kot moun ou pral nan depi w wè moun nan ou ta abòde moun nan lapawòl ou ta M pa janm konn nan pale, m te konn nan pale avè yo bò isi an. M konn wè nan kòman nan fim kung fu kirikou. Yon ti bèt, ti zwazo, ti bouch li long. Men bouch ou pwès ki fè l poko rive atè ou menm. Men mwen tèlman vin pale anpil kounya. Fouch fè m sezi. Epi, anyen pa janm fini pou ou. M ap gade w ak Christelle nan videyo yè swa, m tèlman sezi men. M chita sou chèz la, m friz wi, m ap di bon. M pa kwè. Èske w kwè se moun? Ey! Epi tou, si n konprann nou ka fè maji pou n fè bebe tonbe pale anpil fòl nan men m. M p ap pran nan men nou non. Bann chòche. Yo ka se yon fò sa wi. Bebe, èske w pa santi w gon bò etranj? Ou pa santi w gon bagay nan pat la? Non, m pa kwè se bebe. M ap gad bebe nan Christelle. Anba vant Christelle. Bon sa. Wi, m pa t janm te konn vyolan konsa. Ou gen la e maji ap fè vre wi. M pa t konn vyolan konsa. M pa t janm te konn nan vyolans mwen menm. Dani se yon moun ki pè vyolans. Kounya m nan. M ap gad bebe anba bouch Christelle. Pa vin la, pa sesi. Bon, sa moun nan te. Bon, mwen. Bebe okipe ale. Bon okipe w, èske w pa t ap pale avè m vre? Nou an plen diskisyon. Kòman w ta pral fè kanpe diskisyon an? Bon, m pa t ap fè diskisyon ansanm avè w. Nou t an plen. Bon, w ap pale ekip bay wa may ki konn sa w ap pale yo. Nou t an plen diskisyon. Kòman w ta pral fè kanpe diskisyon an pou w fè sa ou Christelle li parèt nan pòt la. Ey, demwazèl la pa menm di bonswa non bebe. Ou tou di ey, ale. Sa w vin fè la? Kòman? M te nève. M te sou lè nè. Yo toujou parèt nan move moman wi. Moun ki fè maji a please. Pour l'amour du ciel. Defèt li nou. Yo toujou parèt nan move moman. E yo menm tou, yo menm tou yo byen renmen sa. E sa yo, e pou sa yo vini menm. Yo di w mande moun padon pou fè maji a. Yo fè maji deyò vre bebe. Gade pou wè. Epi. Depi w kòmanse ap pale anpil, yo pral fè w mache jwe ti granmoun nan Okap la. Ou pa konn moun. Mwen menm, ou konn wè m nan jwe granmoun. Bebe, m respekte granmoun. Bon, tankou si se yon ti granmoun ki te di, oh mesye lavi m, afè m pa bon. Ban m al kot pitit mwen an lè a. Retire kò la ti granmoun. Manti, m pa t ap fè sa. Ou pa m ap pale a mari m. E pa vre. Ah, e pitit ou voye. Manman sa w vle la. Way, way. Ou t ap di, ou t ap di, men sa w t ap di, men sa w t ap di. E pitit li kache anba k voye l la. Desann. E pa vre. E pa vre. Ou konn sa m t ap di. M pa konn anyen. Mes amours, mes bébés. M ale tande guys. Mesye a, mesye a. E ok, èske nou byen? Si nou pa byen, m ap oblije pa ka rete nan relasyon sa. Oh oh. E pou w ap fè m chantaj. Èske nou byen? Depi m fin sètifye ke w pa t nan pisin nan. Nan pisin nan? Enben bebe, pou bagay sa m ap kite avè w wi. Ou genlè panse se jwèt. Ay pran ekip fanm la paske ou chita pale de pisin k ap envite m nan pisin. E mwen m pa ka bay moun manti. M ap oblije al nan pisin a youn la, m ap sasinen l a kout je sè kwa. Ale non. Vas-y. Vas-y mon chéri. Soyez bien arrivé. Wè Michael te rive li t ap jwe, m wè li t ap jwe ansanm avèk demwazèl la ansanm avèk Mike. Ay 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 mwen. Gè la gale li t ap rive. Ou konn gade Catalina? Tankou la diablesse, m t ap parèt avèk gale mwen. Tande a grrrr, pa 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 pa. M gentan wè w. Mon don ou pa ka pran. M ta renmen gon moun ki vin ak on flo anba baton w la. Pou tout moun entènèt wè. Pou gade. Ey bebe, imajine w ap goumen pou premye kalòt. Ki entansyon kounye a? Lè sa w ap mande m al goumen pou ou wi. Bon kalòt. E lè sa, mwen m toujou an mòd rezèv pou yo. Tande, ann bay sa kreyòl la, pa bay krim. M pa vle fè krim la, e sa k fè m toujou ap dore yo. Ann ale, ann ale, cheri. Tande, tande, tankou si w pran kalòt la, bon kalòt. Ki reyaksyon kounye a? Lè sa, tout demon k anndan m yo ap reveye. Kounye a, men. Y ap touche tout sè. Ou pral goumen pou kò w, ou pa mande m ale do? Dem, ou t ap ka kenbe djaz sa? Ou t ap anvi antre nan goumen, ou t ap di, bon, si m antre la, sa e mò, sa e lanmò k ap fèt. Kiyès m ta fè vin bay bebe de bwa kale la mwen? Timoun! Bebe tèlman kapon. Bon ki tande pou bouch li ap touye l. Ou ta wè, li ta pra pra. Woy! Bebe! Woy! Manti wi, mwen menm, fanm Pòtoprens. Fanm Pòtoprens se pa nan vòlè mari moun yo bon sèlman. Vòlè mari moun. Nou pa vòlè sa k pa pou nou nan. Epi nou pa vòlè anyen. Ou konn wè. Nou pa vòlè mari moun. Lanmou k ap bon ti fanm. Antouka, mes amours, m ale tande, guys. Bye bye. Bye bye, bisous. Renmen nou anpil. Anpil, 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 anpil. Gros bisous pour vous, mes cocos, mes bébés. Epi mwen menm avèk bebe pa kite, ok? Sa se klè, nou pa kite.